An verite di m pral fout lage videyo sa sou entènèt la. Ok, m vin maten la m fè videyo m. Mesye wo! M pral lage, m pral lage l konsa. M pral lage l konsa, tande. Wè, m ta pral di w kèk fwa, moun ki ap sipòte w la bezwen yon ti sipò tou. Vwala kòman moun vin sipòte m avèk yon tas kafe. Epi l vire videyo a sou mwen. Tank chanèl YouTube la moute plis, li pi bon pou ou. Ok, kisa ou panse mwen dwe fè pou m ka monte chanèl YouTube mwen an plis? Enben, w ap pale plis bagay pozitif. E zen moun renmen sou YouTube monchè. Ah, e pa vre, moun pa renmen, pa gen plis zen sou YouTube. E TikTok ki gen zen. Ok, kontinye non. M bezwen vini pitit, w ap ban m ide, ban m ide, w fini menn. Le peuple, kijan nou ye se Roody. Mesye, maten an m leve, jodi a dimanch, pandan m ap pale avè w la. Epi maten an m leve, e kòm mwen bay tèt mwen abitid m al fè yon ti mache, m al fè yon ti mache. Epi m vini maten an, m bay tèt mwen abitid lè maten. Se sa k fè m vin avèk ribrik sa oubyen emisyon sa ki rele De tout et de rien. Paske chak fwa m leve, m sot mache, mwen di tèt mwen konsa ke mwen vle pataje yon bagay avè nou oubyen di nou kisa k pase nan tèt mwen nan maten ke m leve a. Epi jodi a, tout sa k pase nan tèt mwen, kote ke m te ka abòde, mwen santi kòmsi gon moun ki pwòch mwen ki pral met nan tèt li ke se de li m ap pale. Bon, si gon chanjman nan vwa a, se paske mwen mete ti bagay sa a sou mikwofòn nan, dekwa pou l pa, pou l redwi bwi, nenpòt bwi ki ta pase nan kamera. Wi, m santi kankou nenpòt sa m, nenpòt sa m ta di jodi an la, gon moun ki pwòch mwen ki pral panse ke se de li m ap pale. On moun ki konnen m, on moun ki te konnen m, ki te abitye avè m. Epi, m vin on ti jan konprann poukisa, poukisa gen defwa lè on pastè ap preche, gen fidèl ki konn panse se sou do sè entèl oubyen sou do frè entèl ke prèch la fèt. Men m pa kwè, m pa kwè se le ka non, paske, bon, ou gon antouraj, e se nan antouraj ou ke w fè life experience ou. Donk, gen de fwa, menm lè pou w rakonte istwa pa w, istwa lòt moun tonbe ladan l. Dakò avè m? Men pou jodi an, pou istwa moun ki twò pre m pa tonbe nan, pa tonbe nan sa m ap di a. Sa m fè, kòm jodi a dimanch, mwen, m al fè yon ti revizyon sou yon sit mwen genyen ki rele fouyebible.com. Fouyebible.com, plizyè fwa, gen ti refleksyon m konn ap fè kote ke m al chèche yon vèsè nan Bib la, epi mwen esplike l, mwen esplike l jan m pale de li, si n ka di l konsa. Donk m di, ah, kòm jodi a dimanch, olye m al di yon bagay ki pou mete m nan pwoblèm avèk moun ki bò kote m, paske tout refleksyon, tout bagay ki nan tèt mwen nan moman sa la, li twò sanble avèk yon moun ke m kominike avè l resamman. Epi m al nan Fouye Bible, fouyebible.com. Se la pou al li Labib ou, wi. Jodi a dimanch, al li Labib ou la. Epi, gon bagay mwen te ekri, Waw! 28 jiyè 2025, mwen te pale, mwen te fè yon refleksyon ki, aprè m te fin li Matye 26, vèsè 38. M pral di w sa vèsè a di, men ban m di w kisa m te di. N ap fè sa, e sa n ap fè kòm ti koze jodi a. E kèk fwa, moun ki ap sipòte w la, li bezwen yon ti sipò tou. Ok? Kèk fwa moun k ap sipòte w la bezwen yon ti sipò tou. Li fè sans, li fè sans pou m li sa a pou ou, paske li sanble avèk yon konvèsasyon resan, men mwen pase pa Labib san ke m pa, san ke m pa, m pa site non moun, ni m pa di okenn bagay ke m pa dwe di. Ah, ou pot ti kafe a mwen? Mwen renmen w nèt. M ap fè videyo wi pitit. Yo pot yon ti kafe mwen la. Hein? Ou vle parèt? Ou pa vle. Ou ka parèt. Ou ka parèt nan videyo a. Eh, wè kòman m ap fè videyo. Vin parèt nan videyo a, vin di moun yo bonjou. Vin di moun yo bonjou. Se pou vin di moun yo bonjou nan videyo a. Vin di moun yo bonjou. Fò kòmanse fè entèvyou wi ou di. Ah men vini ba w entèvyou non. Ah men fè yon entèvyou avè l. Kounya piblisite ap tou wap tou di men sa w fè men sa w sesi. Vini ba w entèvyou de kisa w vle pale? E si se ou m vle ba w entèvyou? Ou gen dwa pa gen. Oh. Ou ka pale de nenpòt sa w vle wi. Bon se ou k ap pwopoze pou m bay entèvyou. Nou vle m bay entèvyou? Ou vle m ba w entèvyou madanm? Hein? Nenpòt lè, sou ki dosye m ba w entèvyou sa a? Sou ki dosye m ka ba w entèvyou sa a? Non, men sa, si se biznis sa, se yon pwomosyon m ap vann ou. Men m pale, m pale de, m pale de sè m nan deja. Mwen di, mwen di konsa ke li fè, li fè pwodui pou vann. Blondedy. Depi yon moun envite Blondedy nan yon bagay la, ou pral tou ala machandiz li. Ki di si l pa ka ala machandiz li. Anben al chèche machandiz ou non m ba w entèvyou. Enben e pa mwen menm, e pou Niva m reklame entèvyou a. Hein? E pou Niva. Ou pa gen machandiz pou vann? Non. Bon se ou menm, m ta renmen ba w entèvyou. Pou nou pale, pou nou pale de, de, de dosye gason ak fi. Bon, se yon dosye cho wi li t ap ye. Hein, kijan w konprann bagay yo? Kijan, kijan w wè mesye yo nan lari a? Hein? Moun k ap, moun k ap, moun k ap pale de lanmou, bagay sa yo, k ap, k ap, k ap bay fo lanmou nan lari a. Tia, kijan kò a ye? Bonjou Tia. Menm mwen m pa konprann lanmou, èske w panse m ka jije lanmou? Tia, men chita chita m la, m fè yon videyo la, epi, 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 epi men fi a vin la, l ap, l ap, l ap, l ap, l ap kraze, l ap kraze biznis mwen la wi. Oh, mezanmi, mwen menm ki mwen menm m pa konprann lanmou, kote m ka pale de lanmou? Ou ka konprann lanmou, ou konn kisa w ap chèche. Kisa w ap chèche nan, kisa w ap chèche nan yon gason? E konsa entèvyou a kòmanse wi. Hein? Tout sa k bon. Kisa k bon? Hein? Ban m de twa. Si w vle m ap ba w mikwo wi. Figi w pa, figi w pa bezwen parèt. Hein? Ou wè? W ap mande entèvyou kounye a w mande kòb w ap touche. E se, se ou m ap bay entèvyou a. Kòmsi fò m peye w pou m ba w entèvyou? Hein? Konbyen m ta peye w la? Konbyen kòb ki anpil? An goud? Bon, fout. Hey, studio a kraze. Studio a kraze. Men kon lòt moun ki vin nan studio a. M pa viv nan peyi goud. Anben, m ap peye w peso ye nan peyi peso m ye kounye a. Anben, nan peyi peso. Nan peyi peso. Konbyen peso pou m ba w la? 1 milyon peso. Konbyen kòb m pral fè avè entèvyou sa a? Konbyen kòb m pral fè avè entèvyou sa a la? Hein? Li vini la, li di m kako wi fò m bay entèvyou. Hein? Non, Niva se yon biznisman, Niva peye m pou m ba l yon entèvyou. A men, ou li menm, lè w bay moun nan entèvyou a, li pi bon pou ou. Hein, bon, men Tia nan fim nan. M ap fout, m ap met Tia sou entènèt la. Ah, Tia, Tia, ou, Tia tou nan entènèt la. Hein? Tia pa konn si se yon zenyèz mwen ye. Lè l te fèk ap soti, tout moun li te ofri entèvyou, youn pa t aksepte. Ou konnen Ayisyen, lè moun nan fèk ap soti, kòmsi menm si l poko konprann sa y ap fè a, yo pa an mezi pou yo sipòte l, ou konprann? Youn pa t vle parèt nan entèvyou. W ap wè jiskaprezan l ap di moun ki mete l kote l ye a e Bedjine. Ok. Paske Bedjine te ba l entèvyou. Sèlman Bedjine ki te aksepte ba l entèvyou. Apre Bedjine fin ba l entèvyou pou premye fwa, e li al kòmanse jwenn moun. Ok. So, si m ta bay moun entèvyou, ki tip de moun pou m ta entèvyouwe? Non men, se ide w ap bay, ban m yon ide. Paske m toujou prè m tande. Non, ebyen, ou ka bay nenpòt moun entèvyou. Paske, ban m di w, ou wè lè w fèk ap kòmanse, moun ki pi wo yo p ap dakò fè entèvyou avè w. Non, m ap pale w ki sijè, tankou entèvyouwe moun sou kisa? Si m entèvyouwe Niva, kounye a Niva se biznis Niva fè. Wi, li te bagay Bedjine. Li te bay Bedjine, te pale de mizik, de sa l panse, de sa l bagay. Nan sa moun nan ye a, se de li pou pale de nan entèvyou a. Ok. Èske, ok, si Niva, èske w ka al bay Niva entèvyou, al pale de mizik a Niva? Non, men kisa, ok. Talè a ou di m kwa ke si m ba w entèvyou fò m peye w. Ok, bon, mwen menm ki pral bay entèvyou a, kounye a fò m benefisye yon bagay ladan l. W ap benefisye, li pral moute chanèl YouTube ou a. Sa vle di si m entèvyouwe Niva, m ap fè plis moun. Wi. De sa l ap pale yo, tank sa l ap, tank kesyon l yo gen pi bon sans. Kounye a, Niva gen dwa pale de yon grenn bagay la epi moun sa santi sa l di a bon epi li pataje l bay yon lòt, lòt la al gade l pataje l lòt la. Ebyen e konsa w ap moute a. Non men m pa ka entèvyouwe li menm sèlman. Sa vle di si n ap, si w ap ban m. Lè w kòmanse se yon grenn moun ki pou kòmanse. Se kòmanse pou kòmanse, si w pa kòmanse. Men m poko kòmanse bay entèvyou. Ah men se sa m di w, m pa di w pou kòmanse l non. Non, kòm w ap ban m lide a tou ban mwen l ou fini. Non, tout moun ou wè ki gen moun kounya yo, bann Guy Wewe yo, se kòmanse yo te kòmanse. Ah men m kòmanse wi. Yo te kòmanse a yon moun. M kòmanse a tèt mwen. Ou pa ka kòmanse ak tèt ou, fò w gon moun anfas ou ki pou bay bagay la. Men m p ap fè sa Guy Wewe ap fè a. M pa di w ap fè sa. Guy Wewe, Guy Wewe, Guy Wewe, Guy Wewe. Tout moun ap fè travay pa yo. Men ou menm ki bezwen chanèl YouTube ou a, kounya la ou gen dwa bagay plizyè bagay pou moute l plis. Tank chanèl YouTube la moute plis, li pi bon pou ou. Ok, kisa ou panse mwen dwe fè pou m ka monte chanèl YouTube mwen an plis? Ebyen w ap pale plis bagay pozitif. E zen moun renmen sou YouTube monchè. Ah, e pa vre, moun pa renmen, pa gen plis zen sou YouTube. E TikTok ki gen zen. Ok, kontinye non. M bezwen, vini pitit, w ap ban m ide, ban m ide, w fini menn. E TikTok ki renmen zen plis. YouTube la e chak, YouTube la e, li avantaj la e nan chak moun ki pral gade li. Tank moun nan jwenn yon bagay ki pi bon pou li, l ap fin gade epi l ap retounen l gade ankò l ap pataje l a yon moun. Kisa pou m fè sou chèn pa m nan dekwa pou ou menm gade plis, ou menm? Ah, m pa konnen sa w fè. Bon, tout lajounen ou nan telefòn ou, kisa w ap gade? Kisa w ap gade ke m pa fè sou chanèl pa m nan, ou panse? Non, m pa gade nouvèl, m pa gade bagay sa yo. M pa bay nouvèl. Epi m pa gade jan de bagay sa yo menm menm. Ki, non men se sa m ap mande w wi cheri m nan. Ki jan de bagay ou gade? E pa yo fè. Non, m pa pral di pou fè. Se ide m ap chèche nan men w. Fim. Alò, yon moun gen dwa fè yon bèl vlog la epi m pran plezi nan vlog la. Enben, m ap fè vlog, m bezwen pou m pran plezi nan vlog pa m nan. Men kounye a, di m ki sijè pou m pale. Non, tankou kòman yo Pou m atire w, pou m atire w. Men kòman vlog fèt. Tankou yon moun gen dwa fè yon bèl vlog epi m santi kòmsi m renmen aksyon e m renmen bagay yo. Kounye a m chita m gade vlog la nèt. Men sa m ap mande w. Moun tankou w, moun laj ou, moun ki panse menm jan avè w, ki bagay pou m ta, de kisa pou m ta pale, pou m ka atire yo. Paske mwen m pa fè, sa m ap fè a, vini, mwen ap pale avè w. W ap fè mayi a? Ah, ok. Ale papa, ale, ale, ale. An verite di m pral fout lage videyo sa sou entènèt la. Ok, m vin maten la m fè videyo m. Mesye wo! M pral lage, m pral lage l konsa. M pral lage l konsa, tande. Wè, m ta pral di w kèk fwa, moun ki ap sipòte w la bezwen yon ti sipò tou. Vwala kon moun vin sipòte m avèk yon tas kafe. Epi l vire videyo a sou mwen. Sa n ap fè? N ap kite l, n ap kite l, n ap kite l pou n pale de li yon lòt lè. Antouka, ale sou fouyebible.com. E ban m gade pou m wè si, ban m gade pou m wè si. Mesye, fò m ranje bagay sa wi. Yeah, if you scroll all the way down. Where's the menu? Èske menu an? Yeah, menu an la. Si w ale anba Fouye Bible, w ap jwenn yon link ki di Haiti Bible Talk. Nan Haiti Bible Talk la, se la w ap wè anpil bagay, anpil ti bagay ke m te konn ekri. M gen kèk jou m pa fè l, wi. E moun ki te konn li yo te vrèman apresye yo paske m te konn voye l bay newsletter mwen an. Fò m retounen nan fè sa. Èske se Haiti Bible Talk? No, Haiti Bible. No, that's not it. What did I do with this thing? Mesye! Non, fò m mete link lan. Se yon bagay mwen toujou voye bay newsletter mwen, epi vwala ke li yon jan kache nan Fouye Bible. M pral retire, m pral retire l, m pral ekspoze li, dekwa pou m ka fè l pi vizib, ok? But, mwen genyen yon lòt sit ki rele fromaverse.com, fromaverse.com, se ladan l ke mwen te pran menm refleksyon ke m t ap fè sou Fouye Bible an kreyòl yo, epi mwen mete yo ladan yo an anglè. Mwen fè yo an anglè. But sit From a Verse la, li pi òganize, but li an anglè. M kòmanse tradui yo, m kòmanse fè yo an anglè because I want to attract the English speaking Haitians and everybody else who speaks English. Donk, anvan m voye nou nan Fouye Bible pou n al li sa m te ekri yo, refleksyon sa yo, ban mwen pase, ban mwen fè yon update. Ban mwen fè yon update sou li epi m a retounen sou li. Antouka, lepèp, m pral lage l jan, m pral lage videyo a jan l soti a, wi. M pral lage videyo a jan l soti a. Depi vwa dam nan soti klè, Diana. Depi vwa Diana soti klè, li vin detounen m nan sa m t ap fè maten an la. Bon, m ap tou fè detounen an vin tounen yon videyo maten an la pou ka pran plezi w. M swete w pran plezi w ladan l, ok? Donk, de tout et de rien, ti koze ak Woody. Jodi a te ti koze ak Diana. Ou abòne deja? Abòne non. Abòne avèk chèn nan. Se yon chèn bagay serye, se yon chèn plezi, se yon chèn griyen dan, se yon chèn unexpected events. Tankou sa k pase jodi a la. Alright, so abòne, pataje videyo a, peze klòch notifikasyon lè gon videyo ki soti pou w ka konnen. Epi, fè yon kòmantè non sou sa k pase nan studio a maten an la. Di m, di m, di m kisa w panse. Lèfini di m, ey, tande, kòm m t ap chèche lide nan men demwazèl la, ou menm tou ban m lide pa w. Di m, di m kisa w ta renmen pou m ka fè avèk chèn nan. But, I'm not trying, se pa entansyon m ka fè l tounen yon bagay medyatik. Kote ke m ap mache entèvyouwe sipèsta. Men, si genyen, kòm yo pale de entèvyou nan videyo sa, si genyen pou m ta pale avèk moun, mwen vle pale avèk everyday people. Everyday people. Paske mwen toujou renmen, m renmen lè m ap pale avèk regular people. Pou m ka chèche konnen kijan yo viv, kijan yo ye, poukisa yo chwazi fè sa y ap fè a. Donk, sa ap vini, men, kòm madmwazèl Diana t ap eseye ban m lide kisa pou m fè nan chanèl la, ou menm menm, m ap tou ouvè pòt la ou menm pou w ka ban m ide pa w. Ok? Di m ki direksyon ou vle m pran avèk sa m ap fè a. Kisa m ap fè ki bon ke w renmen? Kisa ke w t ap pi apresye si m te mete, adisyone nan sa m ap fè a? Alright? M ale. Sa se yon vrèman de tout et de rien, ok? Mwen renmen tout k ap gade videyo sa, mwen renmen w. Epi, n a pa yon lòt videyo. Ciao.